menm lè yo pa fè kòb lan e nan mizik, gon lòt fason ke m panse ke yo kapab fè l, men n kapab di mizikalman e Prince Kelo, paske yo te fenk ap sòti nan mond mizikal lan, e covid lan e touche yo, men yon lòt pati ankò Prince Kelo pa di se blag m ap fè, paske Limena yo yonn nan pati e nan fason e covid lan touche yo plis, se nan fason ke pou yo ap lave men yo tout tan, paske lè yo fè zong yo. Te pa janm pa bay blag, man. Lè yo fè zong yo, paske Blondy Florence vire tounen, paske bagay la ap leve, comment dirais-je? E sa yo rele kitèks lan. So, yeah, l ap leve, l ap leve. Vèni an, vèni an, egzakteman. E chak fwa sa vle di medam, ou di m ke, ou di m ke medam sa yo gen difikilte pou lave men yo detanzantan. Yo gen difikilte pou lave. So, se youn nan rezon Prince Kelo ke si, Men se pa, se, Dave, tande, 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 Dave. Se pa Blondie a Florence sèlman ki gen vèni nan men, men. Men, tande, se yo k reprezante nan moman, se yo k reprezante Limena nan moman, nou jis pran yo kòm. Dave sa funny, man. Tande, tande, se yo k reprezante Limena nan moman, si n pran egzanp Blondie e Florence, so, nan moman yo Sa vle di se yo ki direktris Limena nan moman. Egzakteman, nan moman, yo gen difikilte pou yo lave men yo souvan, paske sa, e chak fwa pase, alkòl lan prèske lo. Sa vle di, ou di m ke, ou vle di m ke ni Florence, ni Blondie Ferdinand pa t ap kapab jwenn e pou yo fè reklam pou ministè de la sante. Pa ditou, pa ditou. Paske yo p ap ka lave men yo souvan. Pa ditou, yo p ap ka lave men yo. E, yo, Men ou blagè wi, man. W ap fè, w ap fè bilay, w ap fè bilay LIT. Wi, man. Prince Kelo, so, m ap jire avè w. So, premye jou konfinman an fini, so, w ap wè medam sa yo nan studio tèt dwat. Men yo, paske yo gen pwoblèm lè men yo blanch. Paske imedyatman ou pase alkòl lan, li fè men w blanch. Imedyatman ou pase alkòl lan, li retire vèni an. Mwen menm, sa fè m pa dakò avè w. Non, m pa dakò avè w paske, non, tande, tande, Dave, m pa dakò avè w paske, e Blondie Florence, yo pa medam ki pi fre, yo pa medam ki pi shine, yo pa medam ki pi klere. Poukisa w di se Blondie a Florence menm ki gen pwoblèm nan, men? Paske gen anpil fi ki gen pwoblèm, men. Tande, men, m fenk sot di la. Ou tande vagabon di 100 pousan verite. Preskelo, m fenk di w la, se pa ou menm ki pi fre, se pa ou menm ki pi bèl. Ou konprann sa m vle di w lan, men se ou menm ki reprezante Limena nan moman. Paske se gon gwoup Limena ki pou Florence, yon lòt gwoup lan pou Blondie Ferdinand. Sa vle di kèlkeswa sa ou wè t fre, li fè pati dèyè youn nan de medam sa yo. Egzakteman. Ok, ok. Se konsa bagay la ye la? Se, so, nan mond w ap viv la, e konsa li ye, ou konprann? So, nan chak lang ke w antre. Tete nan kay la, wi. Gade figi Tete, mesye. Prèske lo. M panse ke an pati, man, so, an pati, man, so. Wè, Dave, monchè, se te fèt Blondie Ferdinand pou nan semèn ki sot pase an, kote ke nou te wè Blondie t ap relax avèk pitit li e mari l, fanmi l. Se te vrèman yon bèl moman, yon moman de jwa pou li. Men, nan moman fèt sa tou, Blondie pral kraze entènèt lan tou. M pa konn si w te swiv kote Blondie pral fè yon foto, man, yon foto, man, e kò nu, brother. Anyen, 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 anyen ditou pa sou li, man. E pa gen anyen, lè m di kò nu, kò nu nèt, nèt, brother. Kote Blondie pral kanpe a 2 zam nan men, man. E pi, waw, man. Mwen, lè m wè foto sa, m di, bon. Èske w panse, donk, lè w di kraze a, fò w eksplike nan ki sans li kraze la. Men, kraze, paske m ap gade sou Instagram, m ap gade sou Instagram, m ap gade sou Facebook, m ap gade nan tout paj yo, se foto sa sèlman t poste. Foto kò nu an. Tout gwoup poste yo. Sèlman Haitian Connect pa poste, paske w konnen nou menm nan Haitian Connect nou pa poste bagay sa. Egzakteman, men prèske lo, m panse moun yo ap still pa dakò avè m, paske li menm si l pa fè sa, li p ap gen fanatik. Koumanman? Si l pa gen fè sa, l p ap gen fanatik. Dave, y ap manje w. Non, non, tande, sèryè. Dave, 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 Dave. M ap koupe, tande, m ap koupe pati sa m mete sou YouTube wi, man. Si Blondie Ferdinand pa vann kò l. Y ap kale w, Dave. Sèryè. Si Blondie Ferdinand pa vann kò l, so l pa gen fanatik. Poukisa? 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 Paske ki, bon m di w, so, Kisa ankò ke Blondie Ferdinand kòm lè lap chante èske kòm so wi l ka vin yon chanteuse aprè men prezantman lè wap pale de chanteur prèske lo ou pa ka Men Blondie son Blondie son bèl mannequin man Blondie pa yon chanteuse men son bèl mannequin man Mannequin an ap vann kòl man li gen fanatik li nan mannequin man Prèske lo prèske lo so lè w son modèl prèske lo e m panse ke so lè w son egzanplè Vagabon di medam sa yo se mak fabrik li menna. Ou konprann? Prince Kelo, e lè w se yon modèl ou se yon Jackson, Jackson ret nan wòl ou tande apa. Medam sa ap kale w wi menn. Medam sa yo tèlman gen fanatik Jackson, si yo konnen se ou menm k ap pale pawòl sa yo brother. E Prince Kelo, Prince Kelo pou di w vrè menn, so m panse m p ap pale sou de Blondie ankò paske pou m pale de Blondie fòk ou ta voye yon sekirite pou mwen la paske m konnen. Non, e fò m di w, jan m t ap di w lan menn, foto sa brother, e sa moutre m vrèman ke Blondie an li menm nan espas l ap evolye an, non sèlman li p ap evolye kote ke l ap fè moun plezi, lè m pale de moun li p ap fè Ayisyen plezi paske nou wè nivo sa, nivo sa Ayisyen poko rive ladan l ditou pa. Men dezyèm kesyon m ap poze tou, Blondie gen 37 an, pa vre? 37 an, Blondie gen 37 an ane sa, men Blondie gen yon pitit fi ki gen 12 pral nan 13 an, pa vre? M panse ke nivo sipèsta sa, laj sa prèske pase, hein. M plis, mwen menm m renmen showbiz lan nan sans sa, paske showbiz lan cho lè l konsa. M renmen ti bagay sexy a, ou konnen m di w ke m renmen lè Blondie met ti bagay sexy an. Men, kesyon m ap poze tou, èske Blondie pa kite moman sa pase? Paske lè w ap gade gon seri de atis, lè w pran tankou Nicki Minaj, Nicki Minaj li kite a 32 zan, hein, 32 zan, 32 zan, yon bagay konsa. Anviwon. Wè, anviwon 32 zan, li fon ti kanpe nan mizik jis pou l al fè pitit, aktyèlman la li ansent. Paske li di w ke pandan li te nan mizik, li te oblije pa t ka jere 2 pitit, li fon ti kite mizik, l al fè yon timoun. Men lè w se yon moun ou gen yon timoun, yon jèn fi ki gen 13 zan, ki a laj de pibète l, kote ti gason kòmanse ap kase bwa nan zòrèy li, epi se nan moman sa kote ke ou kòmanse pral ap fè foto kò ni lage sou rezo sosyo. Se pa menm yon jounal ou vann foto sa pou fè milyon, se jis ou lage l pou moun ka vin gade w al achte ti pwodui ke ou genyen 50 santim sou, bon, m di 50 santim c'est une façon de parler, e sou rezo sosyo. M panse ke a 37 an, ou gon timoun 13 an, e moman sipèsta sa, li prèske pase. E prèske. M panse l prèske pase. So apwòch ou fè a ke se yon bèl apwòch, man, paske gen anpil atis ke ki rive nan sitiyasyon sa, kote ke pitit yo pa ka al lekòl, kote ke y ap fawouche pitit yo, kote ke kòm pitit yo vin gen yon malèz, vin santi yo enferyè a yo menm pa rapò, vin santi, vin souzestime tèt yo. E men vi an, so, gen de chwa nan vi an. So, yon fwa ke gen de wout nan vi an, yon fwa ke ou pran yon, so, ou pran chemen sa, ou gentan konn men kisa k ap rive, men kisa ki ap tann ou. Men gen anpil moun ki di tou, se konsa li milyonè tou, se konsa l fè gwo kòb tou, men èske kòb lan li ka achte respè, respè vrèman, sitou y ap evolye Ozetazini, tout moun gon ti mwayen, men èske 2 goud li gen an ka achte respè pitit li vrèman? Lè manman w rive nan nivo kote ke l ap poste kò ni sou entènèt, men èske mwen menm m pral kite pitit gason m, paske manman w gen 2 goud, m Etazini tou, m gen 2 goud tou, m pral kite pitit gason m, w ap vin fwote nan salon m konsa, paske hey, m pa wè nan ki fam edikasyon pitit mwen pral fèt la. E kesyon n ap poze tou, kesyon n ap poze tou, èske tou li prepare pitit li yo pou sa tou? Èske gon edikasyon l fè, èske l fè edikasyon e timoun li yo jis kòm li menm, kòm manman yo, kòm paran, ki ap jis poste jan de foto sa yo, Prince Kelo? Bon, m pa konnen, m pa konnen, men m plis panse ke jan de bagay sa yo, jan m di w ankò, manzè, Blondie Ferdinand se yon bèl atis, li gen bèl kò, li refè kò a, kò a bèl, e li se yon bèl fanm tou, yon bèl fanm kreyòl, e jan w di an, se yon bon bèl mannken tou, se kò l, se jan de foto sa yo ki fè ke tout moun sa yo ap swiv li paske li toujou ap bay ti show sa yo, anpil moun renmen lè l ap bay ti bagay sa yo. Men mwen menm, m pa gen pwoblèm avèk showbiz lan. Showbiz lan se showbiz, men lè w pran nan tout istwa showbiz la, gon laj ou rive tou, gon seri de rekil ou sipoze fè paske se vre w ap fè 2 goud. Paske pa bliye Blondie se yon fanm dafè tou. Se pa sèlman kòmsi foto sa yo ki fè l fè kòb, men li te kapab di ke si m gen yon pitit 13 an, menm 13, 14 an, kounye a gon rekil pou m fè a 37 an, gon seri de bagay, m pa kwè ke se kado sa manzè te ka bay yon piti, yon timoun 13, 14 an, yon foto kò ni, brother, kò ni, san anyen, san anyen, menm yon ti kilòt lenj fin li pa gen sou li, kò ni, man. M panse ke a 37 an, se vre, se pa mwen k pou fè l wè sa, paske l gon fanmi tou, men m panse ke bagay la al twò lwen, man. Bagay la al twò lwen, brother. Bagay la al twò lwen, man. Bon, si se lè konsa l fè lajan, Prince Kelo, jodi a w resi pè paske yo tèlman lave w sou YouTube. Yo tèlman lave w sou YouTube, m te pè, mesye. Si se konsa l fè kòb li, Prince Kelo, men sof ke m panse ke m ta swete l fè edikasyon pitit li pou kòmsi pou nivo pou sa pa choke yo, pou nivo ke li ye a, so li ta sipoze prepare pitit li pou sa. M pa ret kwè ke, m pa ret kwè ke pitit Blondie a pral poze l kesyon sou sa ankò. Paske lè w pran yon timoun konsa, ti piti sa gen bon lespri. Li pa gen kesyon li pral poze manman l ankò. Paske li wè tout bagay yo e l konprann bagay yo tou. Kòmsi lè manman l mete yon foto kò ni, li abòne a manman l tou, li wè yo, m pa kwè l gon kesyon li pral poze manman l. Se jis petèt jan fanmi an òganize an, yo jis di bon, m pa gen pwoblèm fè pònografik pou m fè kòb. Paske gen moun ki chwazi fè kòb kèlkeswa lè manyè. Gen moun ki chwazi fè kòb kèlkeswa fason an, brother, li pa gen pwoblèm pou l fè kòb. Gen moun tou menn ki, Jesus Christ. Gen moun ki di ke li menm pou l fè kòb, fò l fè kòb nan yon sans.